ke li vrèman enpòtan pou nou pataje yon ti konsèy ansanm avèk ou e k ap bon pou ou menm e ki ap itil ou tou pandan tout restan ou gen pou fè ap viv sou tè a. Konsèy lan kisa li ye? Se yon bagay ki vrèman enpòtan, m sot di nou sa deja. Se lè ke ou fin marye, ou pa fini, ou poko fini. Pa bliye sa ka rive, sa te ka rive ou sibi yon pakèt obstak, ou simonte yon pakèt obstak, yon pakèt difikilte avan ke ou te marye. Men otomatikman ou marye, ou kontan se vre, wi, se yon gran pa, men ou poko fini. Difikilte yo pral fèk kare retounen sou wout, ou pral di ou marye, poukisa tout bagay sa yo? E se yon bagay ki egziste ke anpil moun konnen l. Kisa l ye? Ki se batèm de feu. Sa li menm, se yon bagay kòmsi ki vrèman toumante, vrèman boulvèse lespri jèn marye yo. Pou m pa di granmoun yo, paske moun nan li menm nan, yon epòk li vin rive, li sibi yon pakèt bagay, oke, men li pa fè tout tan nèt. Batèm de feu, li p ap la pou toutan. Men li pa gen yon nonb de tan, li pa gen yon dire. Oke? Ou ka fin marye epi ou wè bagay yo vin pi lèd pou ou. Men tout sa a se, m ka di se afè pa dyab la yon fason pou dekouraje paske l wè li pèdi w. Otomatikman ou konnen, otomatikman ou marye, Bondye vin pran plezi nan sa. Bondye vin pran plezi nan sa, Bondye ap toujou la pou beni fwaye a. Men pa kont, e move zespri an, ènmi an, l ap toujou kanpe la pou ap takle w, takle nou nan relasyon, yon fason pou l wè si l ka kraze relasyon paske li menm e pou sa l la. Li pa la pou li aranje, li la pou l fè defèt, li la pou l detwi, li pa la pou l konstwi. Kidonk, li enpòtan anpil lè w fin marye pou mete tèt ou an plas, medam yo, ansanm avèk mari nou. Kidonk, mete tèt nou an plas dè ke nou gen mari an. Lè w fin marye, sa pa fini tou. Poukwa nan pati sa? Bon, n ap pale de batèm de feu. Batèm de feu an li menm, jan ke m sot di nou talè a, se yon bagay ki vrèman terib timoun. M poko marye, men m gen anpil zanmi m ki marye, ki fè eksperyans lan. Kidonk, e pa eksperyans veki, men m gen zanmi m ki sibi. Kidonk, m toujou ap swiv, byenke m toujou la pou m pote konsèy, pou m pataje kèk ide ansanm avèk yo, yon fason pou ede yo remonte moral yo, byenke mwen m poko fè eksperyans lan, men mwen swiv ansanm avèk yo. E m toujou la pou m pataje ide ansanm avèk yo tou. E pa fòseman se ide pa m nan ki pral pase, men nou ka mete yo ansanm epi pou nou rive jwenn solisyon an ki pral ede nou remonte moral nou. Eskize si nou tande bri sa yo paske se deyò lakay nou nou ye. Donk nou tou pre lakay lan, n ap fè ti videyo an pou nou pote pou ou sou chanèl lan ki ap itil anpil anpil. Kidonk, li toujou difisil pou yo. Men yo pa fè tout tan yo konsa. Apre yon nonb de tan, bon, yo vin ere, yo vin ere, yo vin alèz nan relasyon an. Donk, yo vin pi fyè de tèt yo, paske yo wè yo pase anpil, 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 e yo rive reyisi. Kidonk, sa a se yon bagay ki pral pèmèt ou fyè de tèt ou plis, fyè de relasyon w, fyè de fwaye w, pou wè ki kote w soti, kote ke relasyon w te manke kraze, men w toujou la, toujou la e w vin plis fyè de tèt ou jan ke m sot di an. Li enpòtan anpil, e tou jan m, parantèz m te vle ouvri talè an, kidonk mwen fini avèk batèm de feu an, m ap ouvri l la kounya. Medam, mesye, lè nou fin marye, se pa toutafè nòmal. Kidonk nou genyen, e pou nou kontinye jere mari nou, madanm nou, jan ke nou te kòmanse an. Paske gen anpil moun, sitou pou medam yo, lè yo fin marye, bon, sitou si yo vin gon pitit, e kòmsi se pitit lan yo te bezwen. Yo pa bezwen nèg lan ankò, nèg lan la, epi yo la, y ap bagay, bagay, jere timoun nan, jere timoun nan, bliye nèg lan, men non, li pa fèt konsa. Lè konsa, nèg la vin santi l manke, li vin santi gen bagay ki manke l. Men se pa fòt li. Se pa fòt li paske gon jan ou te ye ansanm avèk li, ou pa kontinye menm jan an, byenke se pitit li, men li gen tan pa l, pitit la gen tan pa l. Kidonk, fò nou mete timoun yo kouche, fè yo dòmi, fèmen yo nan chanm yo, epi pataje love lan ansanm avèk moun ke nou genyen nan vi nou an, paske pa bliye se sèlman ou menm li genyen. ou pataje lanmou avè l. Si w pa pataje lanmou ansanm avèk li, pa kont, lanmou an, l ap santi l boulvèse, l ap santi l toumante, but l ap santi l manke yon bagay. Kidonk, ou se youn nan moun ki pi enpòtan nan vi li, fòk ou pran swen l, fòk ou pran ka l. Sa li vrèman enpòtan pou nou jere relasyon nou, pou nou jere fwaye nou, mesye dam. Donk, mwen renmen nou anpil. E madanm mwen renmen nou anpil tou. Nou, n ap toujou la pou ou, pou n pataje bèl ti konsèy, pou n pataje ide nou ansanm avèk ou, pou n fè ou konnen ke bagay yo pa fasil, e fòk ou met tèt ou an plas, moral ou byen wo, epi kwè nan Bondye, toujou priye, priye, priye pou relasyon w, priye pou fwaye w, e konsa n ap fini pa rive kote ke nou vle pou nou rive a. M te kontan ansanm avèk nou. Mwen te gen avèk nou Don Lone. Kidonk, nan yon lòt videyo ankò. Tchaw!